Avanyè, avanyè. Ou wè bagay sa a? Li toujou nan tèt mwen. Avè l sèlman m ap panse. Nan dòmi. Oh! Sa gen la e pa w sezi. Epa w ap jwe a lanmò? Kòman m ap jwe a lanmò a? M bezwen w epi w di m ap jwe a lanmò. Talè, sa w fè a la? Sa w fè a la? Kiyès ki di w pou fè bagay sa w fè a la? Mwen k fè l paske m te bezwen w ijans. Kèt! Ou gentan fè m dedouble la wi. Ah ou mèt desann kòl ou. Genlè ou pa konn si se mwen k barak la, genlè ou pa konn si se mwen yo rele barak la nan kanton an. E mwen k barak la wi ti pitit. M konnen yo k barak la, e paske m konnen yo k barak la. Men w mal parèt, ou mal parèt, ou mal moute sou tè a. Ou mal moute. Desann tansyon. Banm gad si pa gen moun nan lari a. E pa pou de rezon m te ka kite w la a wi. M te ka kite w la a atè a la. Ah m konn. Non. Ou mal moute. E bay si m gen pyès mwen nan men m la, m dekape w, m kite w la mwen menm. Bon ah bay vag desann tansyon pou m pale ansanm avè w. Sa w bezwen menm di m non, di m sa w bezwen. Bon, kòman w ye avan tou? Bon barak toujou byen li menm. Bon, konnen m t ap chache w lontan paske m te bezwen w. Ou t ap chache m lontan? Nan ki sans ou pran? M bezwen m te bezwen nan sans sa m di lè pa. M pa an afè a polis non. Ebyen m konnen w pa. M pa vòlè tou non. Woy Bondye. Kite m pale ansanm avè w. Piske m tande nan zòn nan ou se yon nèg ki gen gwo non e m tande w kapab tou. Gen yon demwazèl. M kapab nan kisa? Nan kisa? Non w kapab, m konnen w fò tankou nan bay maji, bay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? E, yo di w, yo di w e sa yo m fè? Jiskaprezan wi, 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 e sa yo di. Talè, kiyès ki di w? Konnen anpil moun toujou pale. E pa mwen k annik di l konsa. E paske m tande pale de ou ki fè w wè m ap chache w. Bon, m byen kontan m jwenn ou la. Ok. Barak la? Wi, m jwenn li. Ki? Anben, kisa w vle m regle pou ou menm? Bon, sa m vle w regle mwen an la, s on demwazèl ki nan zòn nan ki rele Chris Maylove. Kounye a la, Chris Maylove tonbe l mouri, m pa konn nan ki jan l mouri. Sa vle di m vin lakay ou la, pou w di m nan ki sans li mouri, pou w travay pou mwen la, pou m wè nan ki sans Chris Maylove mouri. Sa w di la? Kiyès ou di? Chris Maylove? Wi, Chris Maylove. On fanm oubyen on gason? Ah, on jèn demwazèl, on fanm li ye, li pa lòt. Ou vle tire revanj pou li? M vle tire revanj pou li, nenpòt jan. Men kijan w vle revanj sa li ye? Paske pou tire revanj pou yon seri de bagay, fò gen fanm nan fanm ou wi. Men se paske m gen fanm nan fanm mwen ki fè m vin lakay ou. W ap fouye pye w nan chadwon kòm pikan. Pa pa di sa. Jiskaprezan. Èske ou prè pou fè sa yo? Mwen prè. Ou prè pou fè dlo tounen san? Wi. An men n pral frape. Fon tann mwen la. Ooh kèt. Kèt barak sa se cho wi la. Kèt, jan l pale a la, sa se ti fanm nou te jete a. Ay ti fanm nou te jete a. Kèt, m pa gen materyèl sou mwen. Se pa pou m tou kite, m tou kite endividi a la, atè a la, pou m fè chen manje l. Hein? Gade tenten, kèl derespektan mesye. Mwen barak. Kounye a pou manzè vin oze l pou l vin di m konsa, li vin konnen. Anben m ap fè w konnen. E konnen w vin konnen mwen menm m ap aranje m. Nèg mwen yo m poko gen kontwòl yo. Fò m jwenn a Wayfe mwen menm. Wè vyann sa a, nou p ap manje l a 3 ni a 4. Wayfe se li k pi bon blòd mwen. Nou 2 ak pou manje vyann sa a. Bon pa gen danje. M pral tounen sou 2 pye l la, m ap voye l ale. M ap ba l randevou. Randevou m ap ba li a epitou mwen menm m tou met sa anba lakay. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, e, m sot kontwole yon bagay la. Travay ou a la p ka fèt. M wè vire m vire a la, m kite w kanpe la, e gade m sot gade yon bagay pou ou. Travay ou a p ka fèt. E m gentan wè tout fason revanj yo pral tire. Ou di m ou gen fanm nan fanm. Wi. Anben nou n ap pran yon randevou pou m gade m wè. Ou ka konn nan ki pozisyon m konn ye. Pafwa m konn ap ba w pye mango anba. Wi, m konn ki bò. Oubyen si w pa jwenn mwen nan pye mango a, bò jaden yo, kote w konn wè pil jaden anba a, m travay ladan yo, w ap jwenn mwen la tou. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Gade, w ap ban m tchèk, Epitou mwen menm m ap vini, m ap di w nou pa bezwen achte medikaman, m gen tout bagay. Enben dakò, dakò. Epitou m ap tou frape pou m di w tout bagay kòman yo ye. Enben dakò. Men moun ki fè ak moun ki pa fè. Oh, dakò, pa gen pwoblèm, dakò. Ok? Anben pa gen pwoblèm non. Ok, m kontan wè w tou wi. Mwen menm tou. Anben ok. Ok pitit mwen. Li kontan, m di l ok pitit mwen. Li kontan. M gwo malfektè, m di l se pitit mwen. Li kontan la wi. Bon m pa kache di w gade. Ou wè? Gade m wè. Lè m pral retranche w mwen menm, pou m retranche w, m ap bezwen de koulin, yon apiye, de rach. Mwen menm m ap rache w. Bon m p ap rete. M pa ka nan zanmi Jwenn-J ankò mwen menm. E mennaj mwen pou Jwenn-J ye. Waw. M pa ka tann non. Ti gason m ap pale avè l, li pa sou menl. Kisa pou m fè? Hum. M p ap asepte yon lòt fi sot lòt kote pou vin pran Jwenn-J nan non. Sou fyèl mwen pou l pase. Hee. Chet manman Jwenn-J. Hee. Waw. Hum. Konn yo pa konn Natou wi. Hee. Si yon lòt fanm ta sot kote l sòti a pou l vin pran Jwenn-J, sou fyèl mwen pou l pase. M ta boure yon kouto nan fwa l. Hum. Chat mwen Jwenn-J. Hee. Hum. Sou fyèl mwen pou fanm sa pase. E pa gade pou ap gade non ba. Se pou vole, vole pran mwen. Vole pran pase lè w kanpe w ap pran pòz ouvè pòpyè ou souvre tankou se yon timoun ou ye depi m wè w fè sa m ap kouri. Hein se mwen te vole la. Ou fin rablabla, ou fin radote, ou fin pale kaka, ou fin voye vant ou, ou fin voye tout sa k te nan dyòl ou atè. Se trè byen Barak. Hein? Byen aimable. Ou fin ranse. Byen aimable. Mwen menm se pa moun k ap pale w de mwen. Se mwen k Barak la. Pale m sa. Se mwen k Barak la. E m ap toujou rete Barak. Pale m sa. Gade. Kòm ou voye di, ou voye di. Poukisa se pa ou k pou rive sou do pye m pou vin pote vin. Gade mwen menm m pa t ap fè lòt anyen pou ou. M t ap chita m tande w. Gade, e kòm gade, m t ap fin chita m tande w epi tou mò. Ou konprann? Ou pa, ou gade. Ou chita w ap pale yon bann radòt dèyè do m. Tankou ba, talè. Tankou Barak sa a li menm. Se yon sanzave li rete avè w. Sa w te ye? Wè fè gade, pa fè derespektan avè m tande. Men Barak se ou k pou pa pèmèt ou avè m. Zonbi sa, zonbi sa se te ka jwal pran zonbi a ban mwen. Kiyès sa bre? Se kite m, se kite m pran zonbi a paske w radote twòp. Ebyen se sa tou wi. Ebyen m te di se ou k pou te ka al pran zonbi a wi. Paske ou pèmèt anpil. Paske ou pa ka kwaze avè m la dènyèman an pou w ap vin fè frekan ansanm ak. Lè m di w kite m pran zonbi a, se mwen k pral met bagay nan men nou wi. M gentan voye nonm mwen an a tout grad li ale la. Pou l rejwenn Black. Zonbi a jan l ye, jan l ye. Nou dwe pran zonbi a ban m. E mwen k pral sangle nou pou nou pran zonbi a ban m. Barak, w ap jwe a dife wi Barak. Monchè Wayfe, depi lontan nou zanmi. Depi lontan nou zanmi. Kounya ou gon seri de bagay w ap vin mete, m pa ka konprann ou. Non, fòk fò respekte moun. Nan kisa? Non, lè w ap fè frekansite avè m. Barak, ou gen nan bon byen nan men w. Wayfe, Wayfe. Lè w ap pale konsa. Barak se moun ki pou pran pou m dekapote w pou fè w andwi wi. Pa fè, pa fè sa nèg la. Gade yon vye nèg. Gade yon vye nèg mesye. Nou se de bon zanmi. Pou nou fè mal ansanm. Ou pa t konn sa Barak. Gade Wayfe. M pa kache di w, la nou dwe met tèt ansanm la gade. Zonbi a l dwe pran. Ah men nou pa gen pwoblèm. Zonbi a l dwe pran. Paske mwen menm, se kounye a mwen menm m pral fè moun respekte m sou zòn nan. Nou se de bon zanmi, la a kounye a, nou pa gen twòp bagay pou n fè se zonbi a la a, pou n mete plon nou atè, pou n pran zonbi a. Paske tifi sa, s on radiyès li te ye sou zòn nan. S on radiyès li te ye sou zòn nan. Pou m byen di w. Zonbi a wi fò nou rive jwenn a black pou zonbi a mwen menm kòd nou la nan men nou wayfe Se mete granmoun sou ou, m konnen w ka pote sa ban mwen sou 22 chèz. Pale m sa. Sa w ap ka ban mwen l? Pale m sa. W ap ka ban mwen l? Sa m gentan konnen depi w nan lari mwen menm. M gen tout plon m nan lari, m gen DCPJ, m gen bòy, m gen igmo nan lari. Natirèlman. M gen tout towo sa yo nan lari. Natirèlman. Konprann? E ou menm m konnen. A tout m voye w nonm. Hein, ban m zagwa w. Pou fanm nan ta sot kote l sòti pou l ta vin pran Jwenndji. Humm. An vrè map pale avè ti gason an si wè bouch li byen kanpe gen prestans wi oh non humm jan m renmen l humm sa pap pase wè le jou m rankontre avè Jwenndji swa l reponn mwen wè si wè l pa reponn mwen humm lap mal pou li wi anpil jan m renmen l m pa swete. Pou m ta fè l mal non, si l pa reponn mwen. M pa fè l mal. Men, jan m renmen l la, waw! Ti gason an bèl. Ou vwè m ap pale avè l. Si w ta wè ti bouch li, si w wè byen kanpe men. M pap tèlman rete non. Ban m ale. Hey! Ti nonm sa w voye a, mwen pa di li pa kapab non, men li yon ti jan wòwòt, li wole. Monchè bay fè, li wole toujou. M ale m jwenn misye, m jwenn misye chita nan yon kwen, nan yon simityè. M di misye sa w vin fè la, misye di m se yon zonbi l vin chache. M di misye zonbi sa, se mwen k pral avè l. Ou pa fout ka al a zonbi a. Misye woule nan simityè a, li vire, li pa ka ale. M fout mare misye bay fè. Apre misye vin mande m padon, misye di monchè, monchè kote w soti? M di misye monchè, menm kote avè w wi nèg. M fout misye yon dyalòg, jiskaske m pran zonbi apre m di misye monchè, gen lakou, misye di m n ap mete men nou ansanm. Kounye a m voye misye devan pou l vin fè travay la, kòmsi travay n ap fè a pou mwen. Pito te voye misye vini vin chache dòz isi. Monchè, misye yon timoun li ye wi nèg. On timoun li ye gon seri de bagay li poko ka fè yo. Zol wòwòt. Monchè wè fè nou fin pale. Barak gade sa pou nou fè barak gade e pase nou gentan antann nou deja pase nou menm lè tout bagay nou paka nan batay. Gade premyeman menm blan ki wèl nan do w lè map pale avè w l panse bon l bon kite l fè w kaka pou lè se pa li kap pase pami lafoul. Nou pap fè sa. Ah wè. Pase nap bezwen l. Epi tou, epi tou, epi e pou nou l ye. Anben monchè, ou mèt ale al regle rès dokiman yo. Monchè, ale, ale, ale. Ok? Wè, wè. Fò m gade, fò m gade pou m wè si l ale nèt. Mwen menm, li wè m makònen avè l. Se vre misye se pi bon zanmi m ke l ye, men m pa kache di misye, daprè radiyès li te fè oparavan yo, ti fi l la m ap fout l on, m ap fout l on zo pou l kenbe nan men l. Paske ti fi li al sou moun twòp. El sou moun. Misye fè on derespektan avè m, mwen menm m ap bay pitit li on zo pou l kenbe. Bon, wè l li wè nou makònen. Si se pou alèz, m pou ay fè alèz avè m. Misye se pòt kè m li ye. Men m ap fout, m ap fout rachte radiyès ke misye fè ansanm a blak la dèyè do m nan. Mwen menm, m pa vle pale, m pa vle pale nenpòt ki jan, men mwen menm gen nan men m. M pral lakay misye, m ap met bagay nan men ti pitit la. M ap fè pòz m antre nan lakou a, m al wè ti pitit la epitou m fout depoze yon bagay nan kran li. Mwen, gade, m pa ba, èske m pa barak ankò? Èske m pa barak? M vle konnen. Bon mwen menm, ban m ale. Bon, jodi a la m vin la, mwen konn kòman bagay yo ye deja, Chris my love. Ou mouri nan yon kondisyon ke pèsòn moun pa t espere. Ou t ap viv nan bouk la ansanm avèk tout moun. Yon jèn tifi ke w te ye, ou pa t maledve, ou te gen respè pou tout granmoun, pou tout timoun. Men se konsa, mechan an li menm te dakò, yo chwazi met ansanm yo menm, bon m pa konnen. Mechan an, yo elimine yo etenn souf ou. Mwen menm antanke zanmi w ke m te ye Chris my love, ke m pa janm p ap zanmi w. Ebyen Chris my love, jodi a, piske w te di m, mesye yo ap gon moun ki tiye w yo fè konplo. pou yo vin pran zonbi w, anben mwen menm, mwen, mwen m te fè sòti m, kounye a m retounen. Gade, pa gen bagay konsa. Afè kesyon pran zonbi w la, pa gen bagay konsa. Donk yo tiye w, m pa t konnen yo t ap tiye w. Ou gentan mouri, m pa gen pwoblèm sou sa. Men piske yo chwazi vin pran zonbi w, mwen menm m pa gen a sòti de la, mwen met pye m deyò, gade, m pote yon materyèl ba ou la. Alèd de materyèl sa, nenpòt moun ki arive devan w, aji. Chris My Love, aji. Paske jistis la fò chèche l ou menm, fò w bay tèt ou jistis. M p ap ka parèt sou yon moun pou m annik fè aksyon. Men ou menm, w ap kapab fè aksyon. Avèk kouto sa ke m ba ou Chris My Love, degaje w. Kòmanse fè aksyon. E se si gen bagay k ap vin dèyè toujou. Sa k nan kè yanm, kouto k konnen l. M pa rete. Oh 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 Gadon koze Gadon koze Eh eh sa k ret bon Sa avè w m ka fonksyone Sa avè w m ka fonksyone Kote w pral Kote w prale gwo midi a la Nan randevou w pral la pitan Nan randevou a m prale la Ou konnen sa m bezwen an fò m jwenn li. Ou s on moun ou enteresan anpil Se sa k fè fò m ba w travay ou Fò m ba w travay ou nan de pla men w Nan de pla men w m ap Ki sa w Raple m sa w te kòmanse pale avè m yo ankò. Paske fò m konn tout bagay. Sa m bezwen an la bagay Chris my love la la m bezwen la sou de tifi. Kòman w di tifi a rele? Chris my love. Ayayay! Sa a se yon gwo bagay ou pale la a. Sa a se mwen Barak ki konn fè l wi. Lè m ouvri bouch mwen, m tranble tè a. M tranble tè a. Ou pale fò la. M kontan. Wè sa moun konsa m ap banm zagwa w. Sa moun konsa m ka annafè. A ou konnen depi m bezwen yon bagay, nenpòt jan l ye fò m degaje m pou m chache. E mwen k papa w, fò w jwenn mwen, ou konprann? E mwen k papa w, fò w jwenn mwen, e poutèt sa m ap ba w sèvis, ou konprann? E kòm se yon papa m vin pase pou ou, malgre m pa rekonèt ou, wi. Ou konnen depi m bezwen yon bagay nenpòt jan l ye, menm si m te pase anba tè a fò m jwenn li. E kale m sa, wi, m kontan, poutèt sa ban m kòmanse, ban m kòmanse met bagay nan men w, m ap kòmanse, men sa w ap fè. Ou mèt tann mwen la, depi m fin ba ou li lakay ou prale. W ap tounen lakay ou. M ap tounen. An men vin tann mwen la. Ou konnen bagay la m bezwen. Tann mwen la, m pral chache yon dokiman pou ou, tande. An men ok. Bon, kounya la, depi Barak fin regle afè mwen la, bon kounya la tout bagay ap ok. Depi wè Barak fini ansanm avèk bagay Chris my love sa la, m sipoze jwenn sa m bezwen. Depi Barak fè l la, bon, kounya la m ap santi m alèz. Paske. Ou pa ka ap viv nan yon zòn ki plen malfektè antanke yon jèn timoun pitit moun nan tonbe mouri konsa bon mwen menm pou m pa ta te jwenn li ebyen yo pa rele m Adasa ankò fò m jwenn li mwen menm. Bon la, la jan m wè a la, jan m wè a la, li panse souri m, souri m m ba li a, li panse se bon l bon. E m konnen souri m, souri m sinifye anpil bagay. Bon ou wè jodi a la, m pa kache di ou, la, Trip li ap on bò, kò l ap on bò. Sa m pral prepare pou li a la, m ap depatcha l mwen menm. Wi, jan l ye la a, bon mwen menm, bon mwen menm, m ap depatcha l, m ap depatcha l, m ap depatcha l, m ap fè l konn moun. Hein? Mwa barak, bon m p ap, bon m ap fèk kare fè mal sou zòn nan. Bon pou timoun tankou avan lè w soti, bon mwen m pa bezwen, bon e mwen k fè poud la mwen menm, m pa bezwen konnen. Bon mwen menm, m vle wè si m pa jwenn rezilta la. La a pitanm, ou jwenn bon rezilta. M sot pale a Granmèt la. Li pale avè m. Tout bagay reyalite pou ou. Tout bagay rezoud. Tout bagay rezoud. Lè w pa gen twòp bagay w ap fè m pa nan kenbe w. Ou mèt tou chaje wout ou la, fè m pa wè w la. Enben oke, enben tout bagay oke. Tout bagay oke. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi papa. Mwen ale. San gad dèyè. Oke. Ou travay. Se la, se la yo pa ka konprann barak la. Se la yo pa ka konprann. M toujou di yo sa, se timoun yo ye, se timoun yo ye, se pou yo kontwole pawòl nan djòl yo. La kounye a se pawòl nan djòl li k ap pini l. Bon mwen menm, la m gentan konnen sa fè mò, m p ap rete la, m prale. Sa a e mò li. M ta fè yon erè. M pa ka tann yon pyèj konsa la pou m pa kontwole l. Pou m pa kontwole l. Paske, paske jodi a la, si m ta tou pran zonbi sa l ta piti.